Bon, jan n ap gade l la, sa se pwovizyon m fè, m achte pote pou timoun yo. Li. M konn zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Bonjou, bonswa tout fanatik Fedlion yo, tout team Fedlion yo. Jodi a la jan nou ka wè a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Anvan menm m antre nan videyo a map pran tan m pou m di w mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la e mèsi avèk ou menm kap kontinye abòne avèk chanèl la. E ou menm si w poko abòne avèk chanèl la kisa wap tann? Kisa wap tann envite yon fanmi envite yon zanmi pou antre nan team Fedlion an. Jodi a la nou konnen gen yon videyo kap sikile sou entènèt la kote ke Strong fè konnen ke Li te al fè makèt pote pou timoun yo, Fednaelle jete yo nan lari. Men se fanmi madanm ni ki ap sikile videyo a, paske Sarafina, tout moun konnen kiyès ki Sarafina, ki ap sikile videyo a ki fè konnen ke li lage yon ti kal nan videyo a, l ap tann otorizasyon mesye Strong pou l kapab pibliye tout videyo a. Epi fanatik yo pa neglije pou yo te kanpe pou yo te denigre Fednaelle, fanatik Jenny Queen yo pou yo te fè konnen ke se Fednaelle ki pa bon, se Fednaelle ki di, se Fednaelle ki dat. Ann gade videyo a jiska lafen avèm epi nou pral wè kòman sa ye. Ok la team nou tounen. Nou konnen kisa yo bezwen fè. Se ki moun ki egri de Fednaelle. Imajine w ke Fednaelle fon live li mande lapè, li ap pale avèk tout moun lap mande lapè. Olye ke de lapè, chak fwa l mande lapè se kòmsi depi l mande lapè yo leve nan kò l. Enben videyo sa yo pibliye a son videyo ki gen yon nonb de tan, m kwè depi mwa jiyè. Se pa yon videyo ki fèk fèt, paske Strong pa janm ale wè timoun yo. E kay sa. Yo filme videyo a devan nan Fednaelle pa rete devan kay sa, pa rete nan kay sa ankò, devan kay sa se kay Fednaelle te rete avan, nou konnen Fednaelle te vin kite kay, enbyen fanmi Strong yo deside lage videyo a nan lari, Strong deside bay videyo a, pou demwazèl la te fè konnen ke Strong te konn pote bagay pou timoun yo Fednaelle jete yo nan lari, Fednaelle se vèmin, Paske Fednaelle se meilleure actrice de l'année, se yon sòt de egri yo egri, se jalouzi ki fè ke yo deside brize Fednaelle. Kòm Strong te kanpe l te di ke Fednaelle te di l ap kraze bouda l sou entènèt la. Enben li menm l ap chèche yon fason pou l wè si l te ka kraze bouda Fednaelle. Men sa se mechanste l ye, nou pa sipoze ap aji konsa yon moun ki gen 2 pitit avèk yon moun. Epi nou pa sipoze ap aji konsa. Mwen pral mete yon pòs ke Sarafina te fè epi nou pral li avè m sa Sarafina te di. Men m twouve ke Sarafina antre twò fon nan bagay sa, se pa bagay ki gade w. E Strong lage, Strong raz, Strong raz. Si w ap analize moun yo, w ap wè ni Strong ni Fednaelle se 2 moun kòmsi ki pa gen kapasite vrèman. Men Strong nan pi mal toujou. Ok nou pral li avèm pòs la, kote Sarafina di konsa ke Ricardo gen rezon li pa janm reponn Fedna ak sa lap di yo. E sèl la gen rezon poul joure Fednaelle ba paske Strong al fè makèt pote pou timoun yo, Fednaelle pran makèt yo li jete yo nan mitan lari a, se pou Bondye si se manti lap fè se pou Bondye kondanel paske li gen prèv de sa lap di a e lap tann otorizasyon poul pibliye videyo a. Ekout banm di nou yon bagay, ou gon nèg, ou gen yon nèg, ou gen 2 pitit avèl, li pa janm baw yon goud pou timoun yo, timoun yo bezwen rad, yo bezwen lòt bagay, li pa janm baw yon goud pou timoun yo, chak lè lap vin wè timoun yo, li pote yon ti pake makèt, e kòmsi m te ka di w, li konnen timoun yo nan grangou, timoun yo se manje sèlman yo bezwen. Epi Strong di l al fè makèt, mwen wè son ti bwat katon ki gen de twa ti yougout ladann, epi sa rele makèt, sa rele makèt, m wè on galon m pa konn se do kèk galon klowòs li te pote pou timoun yo te bwè, e li menm ki konnen, on fi ou pa avèk fi an, ou pa avèk fi an gen de pitit avè l, si w pral fè makèt avèk timoun yo, w ap vin chache timoun yo pou w mennen timoun yo al fè makèt. Ou pa ka ap soti lakay ou pran madanm ou ale w achte de twa ti radòt epi w ap pote l ba fi a pou l te pran l nan men w. Gwo ekip fanatik malad k ap trete Fedna de vèmin. Ki gentan ap joure fanatik Jenny Queen yo ki kanpe abò kap joure, yo fè yo menm yo pa ta fè pi mal ke sa. Yo ta fè pi mal ke sa. On nèg ou gen ou gen 2 pitit avèl, li pa janm pote anyen pou timoun yo, chak lè lap vin wè timoun yo, li pote on ti makèt epi tabon, epi se bon, se fini. Non, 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 pa gen moun ki tap prann. Mwen, mwen pa gen poum kritike Fednaelle pou sa. Nou pral gade videyo a avèm. Egri yo egri, yo egri paske Fednaelle meilleure actrice de l'année, pou sa nou egri a la, pou ti sa, nou pa bezwen egri gen bagay kap fèt toujou. Gen bagay kap fèt toujou nou pa bezwen egri paske Fednaelle jodi a li pran menm jodi a nou lage nan kòl, nou pap 6 nan 12 la. Nou pap 6. Pa gen fanm ki ta pran non fanm ki ap joure Fednaelle, k ap trete l de vèmin pou sa, paske fanm nan pa konn manje. Ki makèt? Sa se yon makèt Strong t al fè la? Enben nou pral mete videyo a, nou pral gade avè m. Bon, jan n ap gade l la, sa se pwovizyon m fè, m achte pote pou timoun yo. Li gen lòt bagay ankò. Fedna pran l lage yo nan mitan lari an. Epi l ap pede pale anpil, li di li vle se kòb la pou m te ba li. Donk pa gen pwoblèm Fedna, dakò? M filme pou nou. Toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. Eh m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen, gen zen. Eh m santi gen zen toujou wi gen zen, gen zen.